M renmen lè l pa ka antre a. M renmen lè l ap fòse antre a pou m mouye l a yon ti krache. Lè m di w m renmen sansasyon an, pou m pran yon ti krache, ou konprann? Pou m pase ladan l apre sa pou m mete bagay la. M renmen sa. M renmen sa. M renmen sa. M renmen lè l ap antre pou l fè m mal la pou m ap di, ay papi l fè m mal. Cheri an mwen ou vle tiye m, ou vle sakrifye m pou. M renmen sa. M renmen sa. Gon volim fè m mal bagay la fè w mal nè kraze. E plenn w ap plenn san rete. M renmen sa anpil, anpil, anpil timoun m p ap ba nou manti. M pran feeling nan sa. Pa di m ou pa renmen sa. Lè l ap antre pou l fè w mal la. Ki moun ki renmen lè bagay la ap antre zatonyèt l ap zatonyèt li? Ki fanm d'aujourd'hui yo renmen lè l ap fè yo mal? Se la sansasyon an ye. Nan medam, nou mechan anpil. Yo pa di w bwè l chak jou, men cheri gen de lè vakabon an fin, nou fin fè ti womans nou. Konprann ou sou fè chanay. Nan mwen bagay ki bon konsa timoun lè vakabon an fin voye pye lè sa ou pran bouch ou al mete nan Ouch madanm! Se bagay bon m pap pale. Tann lè nèg la. Gen moun nan k pap kite w bon, gen moun nan w al met bouch ou gade la fout on sèl kout pwen nan tèt. Gen moun nan tou madanm ki pap kite w apwoche pandan l fin voye a non cheri. Gen vakabon k pap kite w kole bouch la non. Se bagay ki bèl anpil lè w wè vakabon an fin voye jere epi ou retire kapòt ou met moun nan mete ou fè l retire kapòt la. Ou retire l amò epi ou pran bouch la. Oubyen si se san kapòt ou te fè l pandan l fin voye w al pran bouch ou al mete l ladan l al fin fè rès la sèm. Ouch! W ap fè vakabon an pran w li voye w nan panno kay la vip! Fanm ayisyèn ki toujou nan tout stil sa yo. Ou wè blan an, Ou pa wè blan yo, lè nèg yo, lè yap, gad menm nan pòno ou ka wè sa. Lè yap fè sèks, ou wè lè yap bagay yo fè nèg la voye tout sou ba yo pou yap fè grimas avèl. Se yon plezi pou yo pou lè nèg la ap badap, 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 pou moun nan ap lagel sou tout kò yo pou yap fè makak avèl. Nou menm ayisyen nou toujou ap fè stil, m pa ka konprann bagay sa. E vre? Oh madanm e mesye ou gen pwoblèm sèm. E pa renmen w renmen bagay la non. Ou vle chwazi ou fè moun ou plezi, ou fè nèg ou plezi, ou fèl. Pa gon fi k ka di yo renmen l, paske se yon bagay ki gen gou brak, li gon vye gou brak. Ou konprann? Imedyatman ou fin fè sa w ap fè a, ou sipoze al bwose dan w pou gou a ka sòti. Ou konprann? E bagay ki bèl. Mari w ap souse pou ou, nou fè yon 60, ou poko janm fè 69 nan lavi w pou w ap, pou l ap souse pou ou, pou w ap souse pou li. Ou gon pwoblèm sèm. Ouch madanm, gen anpil bagay pou ou konnen cheri. Vin la pou m ba w leson an. Gason ayisyen, si sèl nasyon mèt gen lajan tout toutan, depi yo pa renmen w, yo pap apwoche e yo pap rete. Ou wè fanm ayisyèn nan, yo te mèt pa renmen nèg la, men depi nèg lan gen lajan, yo rete. Laplipa de yo. Peace out.